Hi guys, sa k ap fèt la, se JM Family ki antre lakay. Yeah. Menm nan rivyè a, sou pon, men dlo sa li toujou tounen san. Se pa sa? Wi. K ap desann ant pon Marasa e rivyè a e pon Taba. Ok? E sa w wè la, sa w wè? Wi, tout sa m wè a e san m wè la, mwen menm m pa wè lòt bagay. Ou wè Marisa Yabout ki la? Wi, Marisa Yabout avè l mwen ye la, mwen m kontan wè e san k ap koule la. Konprann non, Marisa ap fè bèl travay la, Marisa kontan soulève la. E m renmen sa. E m wè e dlo a ap tounen san, san, san. M te desann pou m gade. La bagay yo vire, Letènèl vire bagay yo nan peyi a. Ok, sa se Marisa Yabout ki t ap fè sa la, gade, nou si ravin nan la, m desann plen moun t ap gade. Ok gason, mèsi anpil. Wi, ok Marisa, anpil mèsi pou ou tou. Sa se mak blokis, machin, tout moun t ap gade nèt. Mwen desann, gad rivyè a nèt, k ap bay san depi anwo, dlo a dedouble. Ok, mèsi. Ou menm k ap fè sa ki poko abòne, n ap mande w pou fè sa. A la prochaine, ciao. Pa bliye like videyo a, pataje, kòmante, ok.